Gabriel Fortuné, e ban m tou di w sa nan emisyon aswè a, e ou te depite, senatè, delege depatmantal, majistra Okay, e pwòch pouvwa a, dayè ou se yon ayan dwa de se pouvwa. E mwen di pèmèt tèt mwen ke se dènyè fwa ke m resevwa yon nèg ki te anndan politik deja, paske nou fin bay tout ji nou, mwen konstate ke nou youn pa bay rezilta nan gwoup nèg politisyen kounye a yo, e Boukante Lapawòl deside kòmsi ale vè d'autres jeunes. Sa vle di ke aswè a, nou pral fè yon entèvyou la ki vle di egzakteman sa l vle di a, nou pral fè yon entèvyou pou ke nou kapab gade peyi an, men definitivman nou pral chache lajenès ki pou pran peyi an men, paske sa rive anpil fwa ke nou endui nou an erè, notamman ou menm pa egzanp sou foug ke mwen te genyen, mwen wè Gabriel Fortuné dan plizyè rejyon anndan peyi a, nan gran nò peyi a, k ap mande moun vote Jovenel Moïse, vote bannann nan, 2 zan edmi, sitiyasyon moun yo vin pi mal. Gabriel Fortuné, 2 zan aprè. Gabriel Fortuné, Èske ce soir nou pral pale de remò, de regrè, oubyen ou anvi mande moun yo eskiz pou sa ke moun yo ap sibi jodi a? Wi, bonswa Gabriel Fortuné. Boukante lapawòl. Bonsoir Guerrier, m t ap swiv ou avèk anpil atansyon nan yon entwodiksyon m pa kapab di trè di, men trè pwenti, e ki reflete la situation actuelle du pays, c'est que nou gen anviwon 13 milyon dabitan k ap viv dans l'angoisse, dans l'amertume, e ki pa konnen à quel saint se vouer. Donk m prè pou mwen reponn a tout kesyon, e pa gen de kesyon tabou. M ap reponn avèk kè mwen. E kòm ou mande m èske gen regrè, pa gen regrè. M asime ma responsabilité. E m te fè kanpay prezidan Jovenel. Ou menm ki te mande moun vote ban. An menm tan, m konstate, menm jan avèk tout sitwayen, e tout sitwayen ki respekte tèt yo, ki gen konsyans, ke nou nan yon sitiyasyon vrèman ekstrèmeman difisil e ke sa egzije, mwen di byen egzije de gran sakrifis e pou nou sòti. E men gen de bagay m ap di. Nou nan yon fen de sistèm, nou nan yon fen de sik. E malerezman, se prezidan Jovenel ki vin asime l san eksperyans de pouvwa, san eksperyans de la vi politik e avèk yon eritaj trè lou. Malerezman, li pa su fòje yon ekip pou fè fas a se defi. E jodi a, se pa akile X oubyen Y, se gade reyalite an fas e reponn a la kesyon que faire. E jodi a, se nou k pou chanje peyi a. Bon, ou vini avèk yon vokab la jenès, m dakò, men se yon konsèp ki galvode, se yon konsèp ke ki se de yon antite ke eksplwate o bezwen, sitou nan moman sa yo. M panse fò nou pran bokou de prekosyon, e paske lè n di la jenès ayisyèn jodi a, se jenerasyon pòs Duvalier ki wè sèlman de betiz, malerezman ankò, se yon jenerasyon pa nou an k responsab, transmisyon an pa janm fèt, yon transmisyon objektiv, pa janm gen relasyon vrèman objektiv ant jenerasyon pa nou an e yo menm jodi a k ap grandi depi aprè Duvalier nan kondisyon ke n konnen an, fò n pran anpil prekosyon, paske sèt jenès, si m, menm si m pa gen statistik yo klè devan m la, an grann pati tou, li vote Michel Martelly, li vote eksetera, li vote eksetera. Donk fò nou pran prekosyon pou n pa tonbe nan plis lòbèy, jan nou di a, tèt frèt, ki sa k pou fèt jodi a. Gabriel Fortuné, bon, nou pral eseye gade. Jodi a la, 2 zan aprè, 2 zan edmi aprè, kouman w wè administrasyon Jovenel Moïse lan? Kouman w wè zanmi, frè, ke w t ap mande moun vote a? Ki lekti w sa w gade 2 zan et demi après le constat? Bon, le constat est affligeant. E se yon bagay trè difisil a dekri, se n ap viv, sa n ap viv a. E le premier responsable, c'est le président de la République, se prezidan. Se li ki au timon des affaires, c'est le chef de l'État, e nou pa bezwen pase pa kat chemen, li responsab. M t ap pale de yon sistèm, e m kwè sistèm ke n ladan, m ap di de bagay sou li, se nou nan yon sistèm sur le plan économique ki domine an grann pati pa yon ekonomi denpòtasyon, ke des politiciens et des membres du secteur privé, yo menm, yo gen kontwòl kesyon sa a, e ki santre autour de la douane, de la contrebande, et cetera. E dezyèm eleman, se ke se menm eleman, politisyen e mentnan òm dafè, sa m rele la mafia d'État tradisyonèl la, yo kaptire Leta. E si w li de dènye liv Fritz Jean yo, m kwè se youn nan tèm ke l itilize, la capture de l'État. Donk, jodi a, Leta tout au sèvis de popilasyon an, li priz an otaj. E jodi a, tout repons ki pou pote nan sitiyasyon ke pèp la ap viv la, ke popilasyon ap viv, il faut libérer l'État. Radio Mega. Fò nou libere Leta. E prezidan an, li gen responsabilite nan sa. Fò nou libere Leta. Leta priz an otaj pa des politiciens et par des hommes d'affaires. E li fèt, kòm mwen di w, autour de dwàn, de kontrebann. E mentnan les entreprises de l'État ki likide, se pa ekip sa a non ki likide les entreprises de l'État. Men mentnan, hein, yo vin likide lòt bagay, yo vin anplifye sitiyasyon an. Jodi a gen operasyon ki pou fèt pa lapopilasyon pou nou wè kouman nou kapab libere Leta sa a, enstriman sa a ki fondamantal, ki endispansab pou w kapab fè fas a tout pwoblèm yo etap pa etap. E tan osi lontan ke nou pa libere Leta, hein, donk mentnan nou p ap kapab sòti. E pou se fè, m kwè ke prezidan de la Repiblik la pa kapab libere Leta pou kont li, e paske li lye kèlke pa a kesyon sa a. Non, kounye a, montre n kijan Jovenel Moïse lye a. Montre n sa. Radio Mega. Li lye, gen des hommes d'affaires ki te finanse la campagne du président de la République, aprè 2 zan edmi, yo pa janm fin touche. Kominikasyon ap pase mal, Gabriel Fortuné. Kominikasyon ap pase mal. Ou pa ka chanje de pozisyon? Wi? Wi. Ok. Mwen di, le président de la République, li gen yon grande responsabilité dans tout ça. Gen des hommes d'affaires ki te finanse la campagne du président, e gen des hommes d'affaires ki gen mainmise sur des institutions du pays, par exemple le Parlement de la République d'Haïti. Mentnan, yo pa janm fin touche. Yo pa janm fin touche. Yo pran peyi a an otaj, yo pran kès Leta an otaj. Yo gen kontwòl ministè finans, yo gen kontwòl ministè planifikasyon, yo gen kontwòl sou Kou Siperyè dè Kont, e yo fè sa yo vle nan peyi a. E èske nou pa ta ka tou, pandan entèvyou aswè a, tou idantifye moun sa yo, omwen peyi an, sosyete a ka konnen nèg, òm dafè, fanm dafè sa yo? Non. Lis la pa twò long, men sa m ap pale a, tout moun konnen l, le Palè Nasyonal konnen l, la Primati konnen l, tout moun konnen l. Dayè, sur les réseaux sociaux, gen des révélations ki fèt, yo di des choses ke tout moun konnen. Donk, jodi a, ki pwoblèm ki genyen? Leta pa gen resous pou l fè fas a responsablite l. Kote resous yo ye? Resous yo nan men yon ti gwoup mafye. W ap pase mal, Gabriel Fortuné, Gabriel Fortuné, chache yon bon pozisyon. W ap byen pale la, men chache yon bon pozisyon non. Radio Mega. Alo. Ça va mieux maintenant? Wi, ok, ok, ok. Ok. Mwen di, li klèman, Leta ayisyen pa gen kapasite, li pa gen resous sifizan pou l fè fas a ses responsabilités. Le président de la République, li pa genyen mwayen de sa vision, de ses ambitions. Mais il est responsable. Il doit avoir le courage. Jodi a fòk misye gen kouraj pou l konnen gen de bagay ki pou rapatriye. Si, pa egzanp, jodi a gen. Wi, kominikasyon difisil. Ayisyen. Alo? Wi, wi, n ap koute w. Wi. Nou bezwen 150 milyon dola nan men Air Taiwan, trè byen, an tèm de kowoperasyon. Men si n mete minimalman lòd nan dwàn ayisyen, n ap jwenn 300 milyon, n ap jwenn 400 milyon. Donk prezidan gen, fòk li gen le kouraj jodi a. Jodi a m pa pral batay a Beauplan, m pa pral batay a Youri, m pa pral batay avèk Aristide. Hein? Non, se pa la pwoblèm nan. E se lè w ap pale de jenès, fò w byen konprann sa k rive la. Fò w byen konprann sa k rive la. Ou gen sa nou rele les ressources de l'État, li kontwole pa yon minorite mafyez de politisyen e d'hommes d'affaires. E nou menm ki o pouvwa, nou se des lâches, malgre nou an konesans de sa, nou kite pèp la ap soufri, nou pa libere Leta pou ke resous sa yo nou mete yo à la disposition de la population. Sa se li vrè pwoblèm nan. Epi mentnan, spektak ou wè ki nan paleman, n ap batay antre nou, n ap batay. N ap vin, n ap, Gabriel Fortuné, n ap vin sou paleman paske mwen konnen ou te ansyen. Non, n ap vin sou paleman, n ap vin sou paleman. Ann rete la, gade. Gon bagay enteresan w di la. Gon bagay enteresan w di la. Ou di nou menm nan Leta a, nou se de lach. Èske jodi an, Gabriel Fortuné, menm jan avè m, ou rekonèt e admèt ke le président de la République Jovenel Moïse, misye se yon lach? Èske ou admèt sa? Mwen, o depa, m konnen l. Men èske ou menm ki se zanmi l, pwòch li, èske finalman ou admèt e konprann ke misye se yon lach? Wi, le président de la République, li se yon lach, paske lekti ke m fè a, li fè l tou. Li fè l, li wè l. Prezidan pa yon enbesil. E kiyès ki pou premye metrize estatistik peyi a, resous peyi a? Se le président de la République, se le gouvernement. Hein? Olye m di prezidan an konplis, m prefere di l se yon lach. Hein? Èske lachte sa a se pa an fonksyon de konplisite anteryè ke l te genyen? Non, ekoute, alò, se pa sou Jovenel kesyon sa yo kòmanse. Yo pa kòmanse sou Jovenel. Mentnan, yo pa t wè yo sifizamman sou Martelly, yo pa t wè yo sifizamman sou Preval, paske te gen Petro Caribe ki t ap awoze un peu partout. Se pa t yon bòn gouvènans ki te genyen. Prezidan Preval arive fè memwa l, fè manda li, gras a la MINUSTAH, gras a Petro Caribe. Prezidan Martelly arive fè manda li dans les mêmes conditions. La diferans avèk prezidan Jovenel, prezidan Jovenel pa jwenn yon èd entènasyonal enteresan, li pa jwenn Petro Caribe, etc. Men mentnan, l'action, le discours, le discours de campagne de président Jovenel, les promesses et la volonté li te afiche pou ke sa chanje gradyèlman, Aprè 2 zan edmi nou pa jwenn li, oubyen gen lachte, oubyen gen konplisite, e se ki inadmisib pou nou jodi a. Jodi a, si w pran konba a, ou mete l ant mentnan dè gwoup de senatè esklav ki travay pou lè mèt, mentnan yo ba yo dè myèt, men mentnan se kon ap lè 100 000 dola, se dè myèt yo bay dè esklav, mentnan pou toupizi popilasyon an, paske si gen dè zòm dafè k ap distribiye 100 000 dola, 100 000 dola, 100 000 dola a dè senatè, men kontan ki bò l pral tire l? Men nan ka sa nou pa bezwen mande ki tout moun konn kiyès ki fè kesyon an. Jodi a, jodi a, lè m ap pale menm de negosyasyon, petèt ou pral vini sou sa. Negosyasyon ki e ki? Hein? M pa gen negosyasyon m pral fè avèk Youri Latortue. M nan menm pozisyon avèk Youri Latortue. Sof ke jodi a Youri Latortue anfas Jovenel. Men poukisa? Men sur le marché de la corruption. Hein? Sur le marché de la corruption. Pa nan sa. Jodi a, kòmsi m ta di w, les ressources de l'État, fòk nou al chèche yo. Tout moun konn ki bò yo ye. Fòk nou libere Leta, se pa vre, pou nou mete l au service des hommes d'affaires, au service de la population, au service des classes moyennes, au service de l'université, au service de la paysannerie. Se sa k pou fèt jodi a. Jodi a, m pa nan negosyasyon Lavalas e PHTK, se pa sa non. Sa se batay d'esklav, mentnan pou yo gade, pou yo kapab wè kiyès ki kapab desèvi mèt yo pi byen. E mèt yo se yon ti gwoup de milat, se pa vre, asosye a dè politisyen e malfra, mentnan ki pran peyi a, mete l nan sitiyasyon parèy. Se inakseptab pou nou jodi a ke n ap viv sa. Gabriel Fortuné, bon m mande w sa. Selon ou menm, èske se yon kesyon de trip, de konsyans, de, kòm ta di w, de prensip, ou pa t sèlman pou kont ou, piske te gen Youri nan Latibonit, te gen Lambert dan Sidès, ou menm ou te dan Sid, Kisa k eksplike Evans Paul, pa egzanp, te nan Lwès? Kisa k eksplike ke Evans Paul rale kò l, Youri rale kò l, Lambert retire kò l sou Jovenel Moïse, ou menm, malgre lekti pa w, ou poko janm pase a lopozisyon. Kisa k eksplike sa? M p ap pase a lopozisyon anfas Jovenel Moïse, m di sa deja. M p ap pase a lopozisyon fas a Jovenel Moïse. M fè sa plizyè fwa deja. M fè lopozisyon a Lavalas ke m te ladan, mwen fè Lavalas. Lavalas se pa pou di w m al bagay non. Mwen fè Lavalas. M te ladan, aprè m fè lopozisyon. M fè yon sètèn opozisyon, m di sètèn, m pa t sistematik fas a prezidan Preval. E menm a prezidan Martelly, m fè yon sètèn opozisyon. Mentnan, menm lè m panse sa pa mache. Sa pa mache, se nou fè 25 an ap fè l dans de très mauvaises conditions. Jodi a, se pa chofè yo le pli souvan ki bay pwoblèm. Nou gen yon kamyon ki an pàn motè, ki an pàn transmisyon, en, nou trafike motè a, nou trafike transmisyon an, pou m byen pale nan ka sa a. Nou gen yon kamyon ki se leta, ke nou trafike motè l avèk transmisyon, epi jodi a, n ap tiye chofè. Ou konprann? Non men gon pwoblèm tou kamyon, gade kamyon an pàn epi chofè a kanpe bò lari a, l ap fimen, non, l ap fimen, l ap bwè gwòg, non, chofè a kanpe bò lari an, l ap fimen, l ap bwè gwòg, l ap enjoy a ti madanm ni, epi kounye a sa ne veut rien dire. Men chofè sa se yon iresponsab, ou sot di l la tou. Non, non, toutafè, men m di w, nou pase chofè, chofè. Men m di mo la ki enpòtan, nou trafike motè a, nou trafike transmisyon kamyon an. Hein? Se pa pou di w paske l travay anpil, kamyon an travay anpil, li tonbe an pàn. Nou trafike l. Nou konn sa nou fè a. Nou se de kriminèl. Paske gen de bagay, tout moun konn chif yo. Tout moun konn sa k ap fèt yo. Èske, èske, èske se pa paske. Même au niveau de la presse, même au niveau de la presse, vous n'êtes pas des anges, vous n'êtes pas des saints. Hein, c'est-à-dire, c'est cette même mafia. Mwen renmen, mwen, Wonza, mwen renmen lè n fè bagay sa. Gabriel, mwen renmen lè n fè bagay sa, kòmsi m ta di w. Non, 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 segonn, y ap fè yon entèvyou, non, nou fè l plizyè fwa, fò n kanpe. Yon entèvyou ap fèt, epi premye reflèks nou, pou n demoralize jounalis k ap fè entèvyou a oubyen laprès. Non, talè, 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 talè. Pou n demoralize jounalis k ap poze n kesyon oubyen laprès, nou toujou ap endekse menm nou menm tou laprès. Sa vle di kisa? Poukisa nou fè sa twòp? Non, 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 ekoute. Non, non, soyons sérieux. Men aswè a m trè serye. Alò, ou an dehors de la société haïtienne. Non, men jan w ap fè l la tou, e kòmsi m ta, non, e kòmsi w ap voye balon an nan pye laprès. Non, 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 ou pa ayisyen, lè m di ayisyen, m ap pale de sektè a. Sektè a pa ayisyen. Sektè a patwoje tou nan sa n ap di a. Men ki finance laprès? Qu'est-ce qui finance la presse? Hein? Vin dwat. Qu'est-ce qui finance les élections? Gabriel vin dwat, Gabriel vin dwat. Ki finance laprès? Vin dwat, vin dwat. Non, non, la vin dwat. Ki finance laprès? Se menm moun ki finanse laprès yo, se yo ki finanse les élections. Hein? E se sa k fè, e le plus souvent, ou wè laprès se nan bagay a sansasyon. Nou pa gaye. Nou pa gaye menm. Non, men lè w di ki finance laprès la, e kòmsi m ta di w ke ou di ke laprès, li pa gen libète l pou l pale. E kòmsi mwen menm Guerrier Henry, m pa gen libète m pou m pale. Non, ou pa laprès. Ou se yon jounalis, ou pa laprès. Se menm jan anpil moun kòmsi m ta di w pou yo rive nan Leta, yo fè yo pase pou Leta. Hein? Moun nan rive nan lapolis, li fè l pase pou lapolis, pou lenstitisyon palemantè. Li rive non, lapolisyè. Nèg la paske l depite senatè pou katran, senkan, li fè l pase pou paleman. E sa k fè refòm yo pa janm kapab fèt. Paske nou mete, nou fè n pase pou enstitisyon yo. Alò ke nou se animatè jodi a nan enstitisyon an, avèk yon manda, avèk yon tan limite. E enstitisyon an ap rete. Hein? E jodi a tou fò n kapab, e chak fwa chak moun nan sektè pa yo, yo kapab entèpele enstitisyon yo. Paske jodi a, kòm si m ta di w, alò legliz pa gen responsablite pa l. Hein? Legliz pa gen responsablite pa l. Hein? Nou gen responsablite pa nou. Inivèsite a gen responsablite pa nou. Inivèsite a p ap pi byen fonksyone ke palè nasyonal. Inivèsite a p ap pi byen fonksyone ke palman. E la crise est globale, une crise d'ordre sociétal li ye. Men mentnan, gen yon nivo de responsabilite. Mentnan, jodi a si gen konplo k pou fèt, se pou nou mete ansanm, se pa vre, pou nou libere Leta ayisyen ki nan men mafya deta tradisyonèl la. Sa di, si bon prezidan Jovenel pa jwenn resous pou l fè fas a responsablite l. La corruption en Haïti, la corruption en Haïti c'est quoi? C'est toute la, c'est la société entière. C'est la société entière la, la corruption, l'impunité. E tout moun benefisye lenpinite. Jodi a gen de moun ki gwo chèf de lopozisyon oubyen ki gwo chèf nan pouvwa. Mentnan si pa t gen enpinite yo t ap dèyè bawo, yo t ap nan prizon, yo t ap devan jij yo. Hein? E se sa gen ipokrizi kèlke pa. Gen ipokrizi. Nou sou yon mache de koripsyon ki yon batay pou ejemoni. Kiyès k ap kontwole mache koripsyon an? Hein? Se sa k ap fèt la jodi a, avèk konplisite de nou tout, tout sektè yo, ikonpri laprès. Non, papa, oh, bon, bon, kòm ou di, non, kòm ou fè diferans lan, je suis pas la presse. Pa fè w pase pou laprès. Non, sa se vre, je suis d'accord, je suis pas la presse. E sa k fè m di Gabriel Fortuné, ou wè m di w sa, monchè m kontan aswè a se avè w mwen ye, se dènye gwoup nèg nan ansyèn jenerasyon ke m ap pran. Dènye fwa m ap pale de yon moun. Non, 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 m pa vle w fè sa. Tout moun ka fè radyo tou. Si w ap di pa e dènye moun w ap pran. Mentnan, jèn yo di yo pa dè modèl non. Non, m panse, bon, ok, kounya, m pral vè lajenès. Se avèk dè jèn. Non, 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 ekoute. Non, m pral vè lajenès. Sa, m panse konsa m ap fè l. Kounya. Non, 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 bon, ou gen dwa fè l. Ou gen dwa fè l paske w lib. Mwen menm, m panse menm m ba l. Men, jenès la toujou ap pale l avèk modèl. Gade sa k sot pase sou Seyan la avèk dè jèn. Dè jèn rekri, sa k pase? Hein? San etik, san moralite, san anyen, eksetera. De kisa w ap pale? De ti mesye Seyan, de ti mesye Seyan yo? De ti mesye Seyan yo? Men yo plis ke sa, men n ap pale de vedèt, men wi. De ti mesye Seyan yo? Se konsa, wi. E pa de fòm sa, e pa de fòm sa n ap pale, Gabriel. Kounya, ann al gade yon bagay. Non, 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 ban m di w yon bagay. Jodi a, ki sa l ye? N ap pale de kòman moun fè lajan nan peyi a. Ou bay yon lajan nan yon gwoupman kominotè, yo vòlè l, yo detounen l. Ou bay yon lajan nan tèl baz, yo detounen l. Ou bay li nan sektè prive, yo detounen l paske ou bay li nan, gen de blòk nan legliz ou bay li. Se la menm kesyon. Hein? Sa vle di, la corruption, l'impunité comme technique de vie en Haïti. Hein? Li vin tounen kounye a prèske un culte de vie. Se sa. E se sa k fè sitiyasyon an konplèks. Paske chak fwa ou pale de koripsyon, sa vle di ou gen matant ou ladan, ou gen sè w ladan, ou gen, se sa l ye. Epi, sou pretèks de espageti, nou di nou p ap ka rezoud pwoblèm nan. Hein? Alò ke tout moun konnen tout moun pa mele. Mentnan, lòske jodi a, sèl resous ke peyi a posede, hein, se les taxes douanières, nou fè yon ti gwoup pou yon ti minorite kado, hein, ki an swadizan andeyò de Leta. Non, men Gabriel, reyinyon ka ansyen prezidan. Gabriel, son entèvyou, Gabriel Fortuné, son entèvyou. Gabriel, son entèvyou li ye. Men lè w pran tout espas la w al pou kont ou, konprann, li vin pa entèvyou ankò. Ok, sa son entèvyou li ye, sa vle di ke kanmenm fò m poze yon ti kesyon pou w reponn. Ban m di w yon ti bagay. Jisteman, ann ale nan kesyon dwàn nan, nou an debi pouvwa Jovenel Moïse lan, misye te remèt, ann di, Reynold Deep, ou sonje li menm ki te pwopoze 2 moun pou pran dwàn nan. Men Gabriel Fortuné, m ap raple w ke ou te la, ou se yon eyan dwa. Lè w gade Jovenel Moïse k ap remèt ladwàn a petèt youn nan pi gwo Youn nan pi gwo enpòtatè anndan peyi an, se li menm k ap dirije ladwàn, ou temwen. Lè w gade pa egzanp APN, se yon senatè l rele l di senatè a pran APN nan. Ou la ou prezan Gabriel, ayant droit de ce pouvoir. Kisa w fè? Ou toujou konn pozisyon m. Non, pa fè m sa, ou toujou konn pozisyon m. Jodi a, mwen menm m mande fòmèlman au président de la République pou l fè tout sa k posib pou rekipere enstitisyon leta yo k ap bay kòb, kòm ladwàn, kòm APN, kòm AAN, kòm ona, les ports de ce pays, fòk yo rekipere yo. Ou sot di l se yon lach li pa kapab. Ou sot di l se yon lach li pa kapab. Jodi a ban m di w yon bagay. Non, jodi a tout moun ap di gaz la sibvansyone, m klè sou sa. Sa koute leta 20 milyon dola anviwon chak mwa. 20 milyon dola, paske tout moun jwenn nan gaz la. Men mentnan, si nou pap ka pale de pwodui petwolye yo sèlman non. Konbyen leta pèdi nan dwàn nan ke l konfye a un groupe de mafieux? Donk, wi nou sibvansyone 20 milyon dola chak mwa. Bon, m pa konn chif la egzak. Men nan dwàn nan konbyen nou pèdi? Gen des études sérieuses ki montre ke nou pèdi mentnan demi milya de dola prèske chak ane nan dwàn nan. Nan pòch kiyès ki l ale? Hein? Nan pòch kiyès ki ale? L ale nan yon ti gwoup, nan yon ti gwoup rasis, dayè k ap gade pèp la avèk deden. E menm kè politisyen esklav ki sot o paleman oubyen o palè, lè y ap pale de yo, yo pale avèk yo avèk bokou de mepri. Jodi a, se sa k deba a. Lè mwen m ap pale dakò politik, m ap pale mentnan ant lèzesklav mentnan ki gen myèt la nan men yo. Kiyès ki jwenn plis, kiyès ki jwenn mwens. Se pa de sa m ap pale. Hein? M ap pale de, e sa k fè mwen menm toujou pale de une commission de vérité sur les crimes économiques et financiers. Donk sa se de crimes économiques. C'est des crimes économiques. Maintenant, le renouvellement, maintenant pou nou pale de, non, non, se pa Natcom, Digicel. Le contrat de Digicel. Ki transparans ki genyen? Konbyen sa? Donk, Digicel ta ka pote Leta 400 milyon dola pou renouvèlman. Men mentnan, yo di l fèt pou 130 milyon. Yo di l fèt pou 135 milyon. Alò ke m dèyè 150 milyon nan men Taiwan, ankò ke si vrèman m byen negosye avèk Digicel, sa vle di m ap fè 250 milyon, m ap fè 300 milyon. Radio Mega. Fò dosye yo vin sur le tapis. Se sa m ap pale dakò politik ant lè nanti, moun la mafia d'État traditionnel, ke de tout fason, fò nou, si yo vle, fòk nou rekonstwi peyi a avèk yo, si yo vle. Paske, bon, m ba w, se sa, jodi a, se moun ki genyen k ap pèdi, wi. M gen dwa nan lo a tou. Men se moun ki genyen k ap pèdi. Sa pa kapab kontinye konsa. Tout dosye Leta yo, wòl senatè yo, se pa spektak sa y ap bay lòt bò a. Y ap batay pou myèt antre yo. Y ap batay pou myèt antre yo. Antanke senatè de la Repiblik, dosye yo, ministè dè finans, fò yo demantle ministè dè finans. Fwaye kote mentnan mafye yo ap kontwole Leta. Planifikasyon e finans. Jodi a, se sa k deba a. Kòman, si jodi a jèn yo ap pale, fò n klè avèk yo. Kòman, ki operasyon y ap fè pou libere Leta kòm prensipal enstriman de chanjman, de pwogrè. Epi pou n pa kite l tonbe nan men vagabon ankò. Gabriel Fortuné, nou prale gade yon lòt kesyon aswè a. Ou te ansyen, ou te nan parleman an kòm depite, men tou kòm senatè de la Repiblik. Mwen sonje gen yon dosye ke w te mennen, dayè ou te pran laprès pou te rele anmwey koripsyon, vòl e podven dan Sena a, nou nan lane 2007, e lè sa n t ap pale de dosye Socabank lan. Jodi a, kòm ansyen palmantè, kòm ansyen senatè de la Repiblik, lè w ap gade, pa egzanp, cette histoire de nèg ap pran kòb an veux-tu, en voilà, le cas Onon Dieu-Louis, pa egzanp, le cas de Gracia Delva, e le cas de nèg ki pran lajan, le cas de Youri Latortue, ke Gracia di klèman ki te pote chèk ba li, eksetera. Lè w gad tout bagay sa yo kòm ansyen senatè, ki sa w di tèt ou? M pa gen okenn movèz konsyans. Sou dosye Socabank, ou gen memwa. Bon, m vini avèk dosye Socabank, yo te fè limyè sou li. Natirèlman, n ap viv nan yon peyi denpinite, pa gen pèsonn k al nan prizon. Gen de moun. Lè sa a, gon senatè, gon senatè ou te site non l klèman. Ou te site non Rudy Heriveaux. M sonje sa. Non, tout non, ekoute. Jodi a gen de moun ki te nan Socabank, epi jodi a k ap fè moun la leson. Jodi a ankò, m byen kontan w vini avèk kesyon o Sena. Talè, on segonn, on segonn wi. Ou di gen de moun, gen de moun ki te nan Socabank jodi a k ap fè moun la leson? K ap bay leson. Wi, k ap bay leson. Ki se gwo donè de leson. Bon, se sa Ayiti. Paske jodi a tout moun jwi de enpinite. Jodi a, le pwoblèm se ke enpinite fè ke tout moun ki pou ta dèyè bawo, tout moun ki pou ta reponn devan jij yo, jodi a se yo k ap bay leson. Bon, men m pa vle pran leson sa yo. E yo konnen pou yo pa ban m leson sa yo. Ou konprann? Mentnan, gade eskandal ki rive o Sena, dènye eskandal ki rive o Sena, avèk senatè Kestè Onondieu, avèk cette fameuse dame ki fè Madam Mirlande, Mirlande Casséus. Mirlande Casséus, ki gen kontwòl Kou Sipèryè dè Kont, ki gen kontwòl ministè dè Finans, ki gen kontwòl Sena de la Repiblik la, li ka fè chèk sòti lè l vle. Pou Se kòmsi dosye a fini wi. Se kòmsi dosye a fini. Li fini, li fini, pa gen swivi ankò. Ou wè yo pa pale de li ankò. Non, yon choz osi kriminèl, osi grav, osi evidan, ke nou bat bravo pou brigad polisyè la ki te mennen ankèt la, mennen envestigasyon an kanmenm, ki mete nou o pafen sou kesyon sa a. Se BAC, Biwo dè zafè kriminèl. Se kòmsi m gen entansyon y ap klase dosye sa a. Non! Fò yo odite palman ayisyen an. Fò yo odite enstitisyon ayisyèn yo. Hein? Fò yo odite yo pou moun wè laverite. Hein? Pou moun wè ramifikasyon yo. Kòman moun fè kòb isi, kòman moun fè sa, kòb sal isi. Epi jodi a se la guerre des gangs. Se la guerre des gangs, epi kòmsi m gade yon bagay la ap pase kòmsi afè pèp k ap regle, pa gen afè pèp k ap regle la. Se la guerre des gangs. Radio Mega. Hein? Donk, jodi a, si n ap pale de jenès, fòk yo byen konprann. Paske lòt jou, antre nan yon bagay la, yon dosye mwen menm ke m ladan l, m di Petwokaribe pa kab an diri, e l p ap an diri non. Mentnan, jan bagay la yo te antre ladan l lan, ou wè sa k pase? Se kòmsi dosye a fini jodi a antere. Non! Jodi a, fòk tout moun batay pou yon komisyon de verite e de jistis sou krim ekonomik e finansye ki pase de Duvalier a nos jours. E se sa k ap rekonsilye peyi a avèk tèt li. Se sa k ap fè, ki pèmèt nou ap refè enstitisyon nou yo. E lòske gen yon seri de moun, ou p ap ka mete tout moun nan prizon. Gen yon seri de moun ki vrèman al devan jij yo, ki vrèman sanksyone, a se moman la, gen moun n ap mete de nouvèl baliz pou ke bagay yo fèt yon lòt jan, yo fèt otreman. Fò nou fè limyè sou sa. Nou pa kapab genyen Leta, nou pa kapab fè kado l. Nou pa kapab mete l an otaj. Nou pa fèt pou konpòte nou kòm dè lach e dè konplis. Alò ke popilasyon sa ki ap viv kanmenm lamizè e linyorans, retire konsyans li, li pa menm konn ènmi l jodi a. Pafwa li atake li a yon ti malere, sa yo rele de klas mwayèn, ki achte yon ti machin li pa ka peye l, li ensandye l. Hein? Inyorans e mizè fè l pa menm konn ènmi li, li pa menm konn bouwo li. Hein? Donk li rantre nan gè dè gang nan, l ap sipòte avègleman gè dè gang nan, alò ke yo pa konprann sa k ye la. Antouka, mwen konnen ki wòl, mwen konnen ki wòl ou jwe, ki kontribisyon ou jwe pou ban nou 2 zan edmi di sa. 2 zan edmi kote sitiyasyon vin pi mal. Sa vle di ou bay, ou pote kontribisyon ladann menm nan ban nou Jovenel Moïse pou pandan 2 zan sa n ap soufri a. Ou non, justement, vous avez intérêt à assumer. C'est connu. Men kounye a, gade, ban m pèmèt tèt mwen mande w sa. Non, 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 non. Ou ensiste sou li, se trè politisyen sa w fè a. Men jounalis la tou, le kote sansasyonèl, li enpòtan pou nenpòt kèl jounalis. Ou pa ka destabilize m, ou konn sa. Non, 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 m raple w sa. Non, men m tou raple w sa. Non, men m tou raple w sa. M ap rete an antye e m ap poze w tout kesyon m ap poze w. Non, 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 m asime. Yes, on rapèl. Se pa paske kòmsi m ta di w prezidan an difikilte, se pa paske peyi a rive la, m ap chèche koz yo. M ap chèche koz yo. E m te toujou gen menm pozisyon an. Paske mwen menm m ta gen dwa rete sou Mateli. E men ban m poze w, kite m poze w kesyon kounye a. Mwen pèmèt tèt mwen piske ou mete n nan sa a, èske ou dòmi ou reflechi ou ka ban nou omwen on eleman de solisyon pou n soti nan sa n ye a? Kòm ou fin mete n ladan l, èske ou ka fè on jan pou n soti nan sa a? Non men jiska prezan kote m ap ye a, m ap batay pou ke prezidan fè jwenn yon akò politik avèk ses opozan. Ou pa gen le chwa. A opozan ke w di k trafikan politik yo wi? Koriptè yo wi, kowonpi yo wi. Malerezman, jodi a, ou oblije konpoze avèk yo. Pou jwenn, pou etap pa etap, ou oblije konpoze avèk yo. Ou oblije konpoze avèk yo. Men, mentnan jodi a, se pa nèg kouri fè gouvènman. Se eta dè lye. Sa vle di, sou pwoblèm nou sot pale la yo. Fò w fè eta dè lye a. Fòk gen fèy de wout. E an fonksyon de eta dè lye fèy de wout la, ki gouvèneman, ki pèsonalite, ki pwofil de tou orizon, ki soti nan sektè prive, ki soti nan lopozisyon, ki soti nan pouvwa, ki kapab fè fas a defi sa yo. Se pa kouri mete gouvènman pou mete gouvènman nan sitiyasyon ke nou ye la. Men, la grande concertation pour un consensus national, li lè, li tan pou prezidan kòmanse l. Li lè, li tan pou prezidan pale avèk popilasyon, ke se prezidan yo te eli w, jodi a, men nan sitiyasyon ke w ye, fò w pale avèk yo. Li lè pou prezidan al pale. Il doit s'exprimer. Fò l fè adresse à la nation pou l fè yon état des lieux. Pou di, li bay pozisyon li, e pou l di men sa l ap fè. E sa l ap fè a, se la grande concertation. C'est un dialogue. C'est un dialogue profond et sincère, mais entre toutes les composantes de la nation. Maintenant, avec anpil sajès, wi, fò nou fè otokritik. Fò nou fè otokritik dabò. Paske se elit peyi a, elit ekonomik, elit politik peyi a ki konvèti yo an mafya deta, yo mete peyi a nan eta sa. E sa fòk gen otokritik ki fèt. Ou ka mache fè gouvènman, mache gouvènman, sa p ap chanje lè choz. Jodi a, il faut un consensus, e konsansis la, fò l kòmanse pa yon komisyon de verite. Gen de krim ki fèt, gen de bagay ki fèt, fò nou arive jwenn le pardon. Le pardon, sa pa vle di lenpinite. Le pardon, sa pa vle di l'immunité. Hein? Non, se pa sa sa vle di. Enben, Se le kouraj, jodi a, pou nou prezante devan peyi a, pou nou di, men sa nou fè peyi a. Men sa nou fè peyi a. Se sa. Ebyen, mentnan, men sa n ap fè pou sa pa janm fèt ankò, pou nou mete yon popilasyon nan sitiyasyon ke li ap viv jodi a la. Mèsi anpil, Gabriel Fortuné. Mwen te kontan pale avèk ou. A byento. Sof ke, Se mwen menm ki remèsye w. Vwala, a byento. N ap tann.